Bonjou, bonswa Pòtoprens, bonjou Ayiti, bonjou lemond. Byenvini sou Saka Aktyalite. Se yon plezi pou nou retwouve w atravè maji nouvèl teknoloji sa a. Aprè tout demach, tout kontak, tout pwomosyon, ti mesye polisye nan dyaspora yo t ap miltipliye pou ranfòse SPNH la, se moman pou kòdonatris SPNH la, Yanick Joseph, jounen 8 mas la te adrese l avèk popilasyon an, sitou avèk polisyè l yo. Lapolis Nasyonal Dayiti, Pòtoprens, 8 mas 2020, Pwen pou laprès. Libète, egalite, fratènite. N ap salye laprès pale, ekri, televize ak tout lòt medya an liy yo, popilasyon an, espesyalman polis nasyonal la. N ap pwofite voye tout senpati nou bay fanmi timoun ki te mouri nan òfelina jou ki te 14 fevriye pase a, nan Fèmat. E n ap voye senpati nou bay popilasyon an ak tout polisye ki te viktim nan evenman jou ki te dimanch 23 fevriye a. N ap di yo, nou avèk yo, sendika a p ap lage yo. N ap enfòme polisye nan 4 kwen peyi a ke sendika a ak avoka l yo te tanmen yon chita pale ak komisyon direksyon jeneral polis la. Chita pale sa fèt nan lide pou jwenn bon jan repons ak solisyon pou pwoblèm yo. Sendika a rete atache, fidèl ak tout revandikasyon l yo jan nou konnen l lan. Dayè ki se bousòl ak rezon ki kreye sendika a. N ap anonse tout polisye, nan jou k ap vini la yo, sendika a gen pou l pwosede ak enstalasyon komite pwovizwa a ki pral genyen pou l kòmanse resevwa doleyans tout polisye, fanmi, mari, madanm, pitit tout polisye. Nan lide pou prezante kaye revandikasyon polisye yo bay wo kòmandman lapolis la. Nou tout konnen ke sendika a gen plizyè avoka k ap ede l. Wòl avoka yo, se ede n defann dwa nou. Sendika a la pou l defann revandikasyon tout polisye e enfòme yo de tout aktivite k ap fèt pa vwa pòtpawòl la ak kòdonatris jeneral la. Nan okazyon jounen entènasyonal dwa fanm nan, sendika a ap salye kouraj ak memwa potorik fanm sa yo, fanm konsekan, fanm sa yo, tankou Sanit Belair, Claire Heureuse, Catherine Flon, ak Christine Jeune, yon fanm konsekan anndan Lapolis Nasyonal Dayiti a, ki te mouri pou konviksyon l, ki t ap batay pou yon polis pi pwofesyonèl, ki pa nan konplezans. E n ap voye yon gwo kout chapo bay tout fanm ki nan lapolis la ak tout lòt fanm toupatou nan mond lan, pi patikilyèman fanm peyi Dayiti. Sendika pa nan politik. Batay sendikal se batay dwa moun, se batay pou lajistis sosyal, se batay pou byennèt moun. Nou p ap janm sispann remèsye polisye yo ak popilasyon an ki toujou fè prèv respè ak disiplin nan 3 mach pasifik nou te òganize deja yo. N ap anonse yon lòt mach k ap gen pou fèt nan mwa avril la. Nan sans sa, n ap mande ak tout polisye pou yo vini ak inifòm sou yo. Sendika pa dakò kagoul, ni figi bare. Nou pral mache an silans, san bri, san son pou nou kontinye pale ak Leta peyi Dayiti jan lalwa mande sa. Nou kwè nan yon eta de dwa. Nou kwè nan yon Leta san fòs kote, ki pa nan konplezans e ki respekte konstitisyon peyi an ak dwa moun. Nou kwè nan yon polis pwofesyonèl k ap travay men nan men ak popilasyon an pou sekirite blayi sou tout teritwa nasyonal la. Viv Ayiti, viv BNH la, viv libète sendikal, viv SPNH! Malgre deklarasyon 2 nan reprezantan SPNH lan, jounen 8 mas 2020 an, sa pa t anpeche polisye yo atravè Fantom 509 pou te foule beton an nan zòn metwopolitèn nan, soti Kafou Rezistans pou monte wout Dèlma ak menm revandikasyon yo ki se, bon jan kondisyon travay, ogmantasyon salè, bay grad nan bon kondisyon ki nòmal, epi reyentegrasyon tout polisye manm SPNH la, Direksyon Jeneral la ak Enspeksyon Jeneral Polis la te ranvwaye nan enstitisyon an. Ofis Nasyonal Dasirans Vyeyès, ona, ak Direksyon Jeneral Dèzenpo, DGI, se 2 pami bwat Leta manifestan yo te mache fèmen pandan jounen sa a. Men kòman n ap frape la wi. Kote nou? Pa konprann sa k pase la? Sa k pase la? Men nou wi. Men kòman nou kòmanse chofe la, ou konprann? N ap pran tout moun nèt. Rive, rive, mesye, rive, grenn nan mouda l ye, rive, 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 rive. Nou gen randevou demen si Dye ve a 10 è Kafou Rezistans. Tout moun antre lakay nou, pa fè dezòd. Pa gon moun ki gen machin prive ki ka di ke polisye yo atake yo. Pa gon moun ki gen timoun pral lekòl ki ka di polisye yo atake yo. Sèlman nou gen avèk Leta. Machin Leta yo, nou plat yo, nou mete yo nan lari an. E nou fè moun ki anndan machin yo pran telefòn yo, pran lajan yo, pran tout sa yo gen nan machin yo. De se fè pou yo al vake a aktivite yo. Tout moun antre lakay yo. Si on moun al fè dezòd sou men polisye yo, ke Leta fè travay li. Ke lapolis fè travay li. Oke? 509 Fantom yo ap antre lakay yo. Nou pral prepare nou pou demen si Dye ve. Paske fòk yo tande nou. Prensipal revandikasyon nou an, se reyentegrasyon 5 polisye yo epi SPNH la. Ona polisye ap pale a kounye a la se bullshit. Chove egzèsis k ap fèt. Ok. M swete ke nou tande, aplike. N ap antre lakay nou kounye a. Mèsi bokou. Vwala. Se yon konsètasyon ki nan rezidans ofisyèl. E mwen pran le swen nan fen videyo a pou m pote pou nou e yon lòt ti videyo kote e nan zak ensekirite k ap ogmante nan vil oubyen nan zòn metwopolitèn nan kote ak banditis yo ap kontinye miltipliye. Sa se nan yon mezon transfè ki twouve li nan Bon Repo. Si n gade nou premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm. Gen yon senkyèm, yon sizyèm jiska yon setyèm moun ke m repere nan videyo a. E ou pral gade videyo a kote aksyon yo ap fèt la. W ap rive konprann tout moun sa yo m te nimewote a ke yo tout sou aksyon ki pral pase nan videyo a. W ap gade twazyèm moun nan deplase. Machann ki t ap vann ze a, yo fè l deplase. Sa se 2 ajan sekirite yo k ap antre. Erè m fè ajan sekirite yo fè, yo pa fè moun sa yo deplase nan espas la. E se la aksyon an pral rive. Grenn moun yo pa fè deplase yo, se yo menm ki pral tire. Mesye a chapo a ki se katriyèm gason an, se li menm ki pral tire sou ajan sekirite yo. E senkyèm moun nan rive, l ap pale a sekirite yo, l ap distrè yo, epi y ap antre a lajan an. Epi katriyèm nèg la, baw, li tire ajan sekirite an. Donk, se yon ti videyo m pote pou nou, pou m montre nou a chak erè ou fè nan sekirite, l ap rive koute w trè trè chè. Mèsi ak ou menm ki te pran sanw e ki te pran tanw pou gade videyo a. Pa bliye ban nou yon like ak pataje videyo a. Abòne ak chanèl la ou menm ki poko fèl. Kite yon kòmantè aprè ou fin gade videyo a, lap fè nou byen. Babay tout moun.